Bèl barbershop, m gen kliyan wi. Sa w panse zanmi pa m? Ah, mesye! Ban m fè ti van pou ou baz, ban m fè ti van. E 3 milyon dejwe, bèl ti gason sa l genyen pou l kite l fè gwosè maskarad sa nan tèt li, oh! Humm mesye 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 sa w manje mesye humm. Ou apa w bouche nen w. Di m ki kaka w fè la. Li delere banm. Sa w panse djòl mwen santi bon piti? Enben sa w genyen? Djòl santi mesye banm vag kanpe la pa vanse sou mwen chen voye gade figi w ou chita wap manje manje jan w pa janm bwose djòl ou epi tou ou chita la wap pede pale nan figi m merd kanpe talè m pa fout fizi w avèk fistibal mwen an pa janm pale avè m ankò epi tou wap vin ranse avèk moun humm. Ey ey apa w konn joure? Bonswa ti cheri sak gen la, son ayisyen k bò kote w lan la, ou konprann sa m di w lan, m antre nan peyi a la just pou m vin wè kòman bagay yo ye, e ou k pou banm kontwòl la, e ta sanble ke l pa pale lang mwen an bagay, sak pase menm, on ti blon ye, di m non, on ti blon ye, jan m ap gade w lòlò genlè pa gon goud nan bouda w, m ta la gon ti kòb nan men w pou al manje ti papita, brezilyen bagay sa yo tou di m non menn. Shit, m ta ba w viza m fè w al Etazini, ou konprann? M fè w al wè Jay-Z, Lil Pump, 6 9, ou wè sa m di w lan? Just reponn mwen kisa w di ti cheri, pale avè m, pale avè m menn, m anvi fè yon ti bo pou ou bagay epi pou w antre lakay mwen, bakchat bagay sa yo. Tout bagay sa yo ladann tou moun si w konprann sa m di w lan non. Epi tou achte yon kay pou ou avèk yon makèt nan Brezil pou byen vire menn. Epi tou lè m ale pou di se 3 milyon k fè m kado l, tonnè boule m, tonnè kraze m bagay. Avan tout bagay sa yo fèt fò w al lakay mwen menn. Donk pou di m kòman sa fèt menn, m pa gen kòb sou mwen la e just m pral pran yo lakay mwen epi m byen pase avè w. Pale avè m non Lady menn. Ou genlè bèbè, pale, pale menn. Ou wè sa m di w la, m ta pouse yon souflèt nan grenn je goch ou bay menn. Bom dia, bom dia, no tiende nada, no tiende nada. Oh! Ti brezilyèn ou te ye la? Ou tou sanble w madivin jan m wè a la. Banm kenbe pòch mwen pou pa banm de dwèt. Madivin, ayisyèn mwen ye tande, apati de jodi pa janm ranse avè m ankò bèl.